fin bati. Il créé des hôpitaux. Ki bò? Ki bò? Nan TCM nan? Te gen lopital? Bann vòlè! Te gen lopital? Pou nou kraze yon peyi. Sektè relijye avan yè la yo wè, y ap chache pè episkopal, pè episkopal vole nan fenèt l ale. Pou jiskisi dcpj poko janm wè mon pè. Se pa sèl bandi yo ki bay pwoblèm. Nou menm n ap bay peyi a pwoblèm tou. Nou menm nou koz peyi a pa ka avanse. Paske wè nou menm, tou dènyeman la nou bay kanntrelè zam. Nou menm. Nou menm. Ak tout bagay Bondye sa n ap vin bay moun nan. Se nou menm ankò k ap di lòt la l gen bèl bouboun. Wi. Bondye a, menm Bondye a n ap ban mwen an. Bondye a poko janm konn kòman ki plan pou l trase pou peyi Dayiti jwenn stabilite l. Plan pou ki jere peyi Dayiti yo mwen a mete yo deyò. Retire yo nan tiwa. Wi. Gen plan, gen dosye ki nan tiwa pou ki ta mete peyi a sou ray devlopman l. Met dosye sa yo deyò. Sispann ba nou Jezi. Sispann ba nou Bondye, nou pa kapab ansanm avèk idantite sa yo. Bagay sa yo se nan mizè yo mete nou. Frè de destriksyon kretyèn. Ou menm menm, se ou k di sa. FIC J'aime Haïti, sa nou di m la? Èske renmen Ayiti oubyen rayi Ayiti la? Paske bagay yo pa respekte. To kale Vatikan an. Se pa nou menm l ap nouri. Se Vatikan l ap nouri. Frè de destriksyon kretyèn, li son mechan. Li genyen kòb l ap ranmase depi a 5 è di maten pou 5 è di laprèmidi. Tout legliz fin bati, men lopital jeneral pa janm fin bati. Men frè de lenstriksyon kretyèn. Men kisa n ap regle? Kisa Jezi sa bay? Kisa Jezi sa regle? Sektè relijye avan yè la yo wè, y ap chache pè episkopal, pè episkopal vole nan fenèt l ale. Pou jiskisi dcpj poko janm wè mon pè. Nou serye? Nou serye? Eske nou serye anndan peyi a nou menm 2 sektè sa yo? Kounye a la nou nap ba nou Bondye 100 rete. E nou menm ki pitit Bondye a? E nou menm kap vin bay moun Jezi a la? Nap vann mwen Jezi oubyen nap banm Jezi? Nap brasem nan Jezi oubyen nap banm Jezi? Jezi a li menm pou yon ti gwoup moun pa vre? Men Jezi a li menm li pou yon gwoup moun li te ye? E kwè yo di nèg sa e pou limanite l vin mouri? Wi, men mwen se yon gwoup moun, se pou yon gwoup moun li te vin mouri. Nèg sa se pou pèp Izrayèl li te vin mouri. Nèg sa se pou pèp jwif li te vin mouri. Men moun ki te mouri pou nou an. Men ni! Ki se anperè a, ki se liberatè a, ki se papa nasyon an, men moun ki te mouri pou nou an. E sa k fè nou ap redui nou nan mikwòb avèk bagay Jezi sa a? Pa vre, frè de lenstriksyon kretyèn? E sa k fè nou n ap redui nou nan mizè ansanm avèk bagay Jezi sa a n ap vin bay moun nan? Tout lasentjounen bay moun Jezi kenbe, lekòl nou ap moute, pa vre? Jezi ki di sa. Se menm Jezi sa ki di sa, menm chosèt ki malerèz. On malerèz sa pase l ta pran nan men on malerèz, nou vann li anndan lakay nou. Jezi wi ki di sa, pa vre? E Jezi ki di, nan bidjè nasyonal la, pou on pè al jwenn Vatikan regilyèman. E Jezi ki di sa tou wi, pa vre? Se Jezi ki di sa, pa vre, bann vòlè? Èske se Jezi ki di bagay sa yo? Wè Jezi malpwòpte sa w wè n ap bay moun nan la. Jezi k pou retire nou nan mizè sa. Jezi pou k mete nou nan mikwòb sa. Li gen 2 syèk n ap bay nou Jezi sa. Se brase nou vin brase moun. Jezi sa se pa yon Jezi ki fyab li ye. Se yon Jezi k ap brase moun. Se yon Jezi k ap kraze peyi Dayiti. Se yon Jezi k ap kraze bidjè nasyonal Ayiti. Nou pa bezwen Jezi sa. E si nou tande pou valè manti. Wi nou di bèl pawòl nan sa. Se toujou de bèl pawòl ki di. Men pawòl sa yo pa respekte. Bann mechan. Bay peyi a yon souf. Kite peyi a avanse. Ou konn sak fèm vin pale avèk frè de lenstriksyon kretyèn? Paske se li menm ki fòme pi fò vòlè ou wè kap vin ba nou manti la. Pi fò vòlè kap vin reti peyi a nan mikwòb la. Se FIC k ba nou yo. Se FIC k fòme yo. Madanm sa ou wè k avèk badin nan la, ki vini an la, ki prèske mouri a la, ki se Milann Maniga. Se frè de lenstriksyon kretyèn ki ba nou yo. Men ou gon to k al Vatikan. Ou pa vre? Gon to k al Vatikan. frekan. W ap kase, men paran timoun. Pa vre? La, ou di m konsa, la, pou m byen sèvi peyi m? An e konsa pou m byen sèvi peyi m nan? Kounye a la ou wè kote w nan manti toujou lè w fin fòme vòlè parèy ou yo, ou tande sa ou di, men sa vòlè parèy nou yo dwe nou. M pral moutre w sa w di vòlè parèy nou yo dwe nou. Ou di konsa, le droit à la vie, à la santé, au respect. L'État doit garantir à tous les citoyens le droit à la vie, à la santé et au respect de la personne humaine. Èske w wè vòlè parèy ou yo regle l? Vòlè w fin fòme yo, ou wè yo regle l? Ou wè kote w tiye moun ankò, FIC. Ou di il crée des hôpitaux, des centres de santé et des dispensaires. Men lopital jeneral la la ki gen 3 zan l ap bati. Men etid e doktè yo, sa avan yè la, y ap fè manifestasyon anndan an. Lopital tèlman jeneral tèlman santi. Gade se vè k ap moute sou malad, se chak jou m ap di sa. Kote sant yo? Te gen yon sant Pòtay la, kout bal fè sant 2 kraze. Tout sant ki te genyen yo, kout bal kraze tout sant. Èske w wè w nan rezon w la? Bann vòlè. Frères de l'instruction chrétienne ki se sektè katolik la. Èske nou wè la nou respekte les normes? Hein? Èske m wè nou kanpe an miniskil? Hein? Èske nou wè sa n ap di yo? Sa nou bay timoun yo etidye la? Èske nou wè li nan lòd? La èske w di m renmen peyi m? Nan sa w di yo? Pa gen anyen ki respekte, men w di m j'aime Haïti. Èske nou santi nou byen? Èske nou santi nou gen konsyans de sa n ap regle a? Èske nou byen? M pral avanse avè w toujou. Mwen menm sa k fè m gen dwa pou m pale, la ou di m la liberté d'expression. Tout Haïtien a le droit d'exprimer librement ses opinions en toute matière par le moyen qu'il choisit. La m gen dwa pale. M gen dwa pale. M gen dwa pale pou sa k fè m mal ak sa k fè m byen. Men pa gen anyen k ap respekte anndan peyi a la. Kounye a la dènyè minit de je nou ba nou yon ti granmoun k avèk yon badin nan men n, pa vre? Kounye a granmoun sa la, kounye a lè l moute sou kont li, li wè kont li ap diminye, epi l antre nan fòlman an la, vin pran rès sa k rete a. Ou menm ansanm avèk nou tout. Lè nou pran sektè relijye a menm, sektè relijye a, e pa katolik la non sèlman sektè relijye a. Definisyon an se frè de lenstriksyon kretyèn. Sa se li menm ki ba nou sa, kenbe nan men nou. Nou pa gen pwoblèm a sa toujou. Nan paj 5 lan, li di nou konsa, L'instruction civique enseigne ce qu'il faut savoir pour bien servir son pays. L'instruction civique enseigne ce qu'il faut savoir pour bien servir son pays. Nou pa gen pwoblèm avè l toujou. Sa a, li di nou sa nou dwe konnen pou nou sèvi peyi nou byen. Nou pa gen pwoblèm avè w toujou, frè de l'instruction chrétienne. La yo di nou konsa ankò, ma patrie c'est la terre que les ancêtres m'ont laissée comme héritage. La m di w ou nan manti, frè de l'instruction chrétienne. Paske nan sa m ap wè a la, si se zansèt mwen yo ki te kite ti bout tè sa mwen kòm eritaj, m pa ta kwè jan m wè w achte l la, frè de l'instruction chrétienne, ki se sektè katolik la, jan m wè w achte l la, ou pa bay menm pèp ayisyen viv ladan l. Paske gen yon to ki ale Vatikan regilyèman. San konte lekòl nou yo ki byen chè. San konte pawòl n ap vann, legliz nou ouvè depi a 5 è di maten e li fèmen a 5 è dlaprèmidi. Sa vle di tout jounen an nèt nou fè n ap ramase lajan. Pa vre? Sa se byen pou, sa e byen sèvi peyi a wi. La n ap byen sèvi peyi a, pa vre? Frè de lenstriksyon kretyèn, sektè katolik la, la n ap byen sèvi peyi a. E sa k fè, men papa nasyon an la. Men papa nasyon an la. Men mwen e pa papa nasyon an nou mete anlè. Mwen se Imakile nou mete anlè. Se Pèpetyèl nou mete anlè. Se Sen Jak, se Altagras. Wè nou nan manti, nou pral kòmanse pou nou toujou. Nou di konsa, je dois aimer ma patrie, travailler à sa grandeur et à sa prospérité. Et si c'est nécessaire, je dois être prêt à mourir pour elle. Je dois aimer ma patrie. La ou di m, m sipoze renmen peyi m. Travailler à sa grandeur et à sa prospérité. Kiyès k ap travay? Kiyès k ap travay konsa? Kiyès ki travay avèk grandè a? Kot grandè a ye la? M poko wè l toujou non. La a nou toujou ap bay moun manti. Men nou fè timoun ap etidye l. Lwa sa yo poko janm respekte toujou. La a nou di le patriotisme est le sentiment qui nous porte à aimer notre patrie et à nous dévouer à son service. Nou serye? Nou serye? Gen patriyòt la? Nou menm, frè de l'instruction chrétienne, gen patriyòt la? Se Mè Lalu, se la yo sòti, se Petit Séminaire, se Jean Marie Guillou, se la yo sòti. Sa m di frè de l'instruction chrétienne, li pa ka bay youn? Èske de edikasyon sa l bay la, èske li gen yon lòt li bay anba anba li menm? Ki fè li menm nou pa ka jwenn yon moun ki sot anndan frè de l'instruction chrétienne vin dirije yon peyi? Si w ap fòme yon timoun depi l piti, pa vre? Men si l gen yon malfòmasyon, se la se nan ou l sòti? Men si frè de l'instruction chrétienne ap fòme moun pandan dèzane, pandan dè syèk, pou nou pa ka jwenn yon moun, nou pa ka jwenn yon moun, e nou te jwenn yon grenn moun ki te sot lakay li, ki te Jean Bertrand Aristide. Daprè sa yo fè m konnen, mwen menm mwen te timoun, yo di konsa, se etidyan ki te voye l ale, men se kominote entènasyonal la ki te voye l ale. Èske li menm, li te gon pwen l te touche? Pwen l te touche a, se te timoun lari yo, pou jiskisi gen moun, se lavi, ki gen kote la pou yo lonje, ki se nèg lari, li te gentan kite sa pou yo nan li menm. Ki te pote yon èd tou piti e l te genyen tou, ki te nan lari a tou ki pa t konn ekri non yo. Se gras avèk Jean Bertrand Aristide ki aprann yo ekri non yo. La li te kòmanse fè yon bagay, men yo pa kite l fè l. Èske se yon pwoblèm li te genyen avèk kominote entènasyonal la oubyen se frè de l'instruction chrétienne li menm ki te mete ansanm avèk kominote entènasyonal la ki te kraze sa, paske se sèl grenn li menm li te voye ki te sot anndan yo. Tout pèp la te wè ke Aristide se pè l te ye kanmenm. Se frè de l'instruction chrétienne ki fòme l. Men apre sa, tout moun ki vini yo, tout zizi yo, se lakay li yo sòti. Men nou pa ka jwenn youn. Pou nou pa ka jwenn youn, an pou m fòme w, an m fòme w nan non Jezi. Paske depi w pale de frè de l'instruction chrétienne, ou pale de Jezi. Paske tout moun sa yo, yo toujou wè Jezi. Yo toujou al lakay Jezi. Men si nou al lakay Jezi, Jezi di nou sesi, Jezi di nou sela. Men kisa, apa Jezi pa janm di nou men ki plan pou nou fè pou peyi a retire kò l nan sa l ye la a. Men menm se Jezi sa m bezwen. Jezi k pou di nou konsa, retire peyi a nan sa l ye la. Dosye k nan tiwa yo pou ki mete peyi a nan stabilite l, mete yo deyò. Jezi sa nou poko janm wè l. Paske Jezi sa se moun k ap vini k ap di nou gen dlo k pral vini. Men nan moun dò Jezi dlo pral vini, kite dlo a vini. Mwen menm se grangou m grangou la. Nou non Jezi e peyi Dayiti pral kraze. Peyi Dayiti pral kraze kite l kraze. Aktyèlman la se nan blakawout moun ye la. Frè de lenstriksyon kretyèn. Si ta gen pou mò frè de lenstriksyon kretyèn m ap di nou ankò. Jezi mouri. Jozèf mouri. Moyiz mouri. Mari mouri. Men papa nasyon an mouri tou. Se li k te mouri pou mwen. Se li k te mouri pou mwen. Jezi pa mouri pou mwen. Jezi pa ka vin kouvri tout limanite la epi mwen m toujou nan mikwòb. Pou yon espas beni kote gen pòvrete. Yon espas beni epi tout pòv yo se la yo rete. Nou genlè pa wè pastè a. Nou genlè pa wè pè a. Ou wè avan yè grenn 5 lan sa l rete l kanpe l di nan Imakile pandan l ap priye. Kòman match Ajantin nan te fini. Ou wè gon bagay k ap regle la. Gon bagay k ap regle la. Pandan tout moun ap priye, w ap priye, epi w di kòman match Ajantin nan te fini. Ò Ajantin pa regle anyen ansanm avè nou. Menm nan koup di mond nou pa ale, sa w bezwen nan match Ajantin. Pandan gon grangou, pandan kote w ye a la, tèlman gon grangou e vè k ap kale sou moun grangou mizè anndan lopital jeneral la. Gon bagay serye k ap regle. Ou pa wè ak antre lèzam yo regle, yo rantre, e mas la i k ap tonbe. Wi. Wè ban m di nou yon bagay. Wè sa n ap regle a, ni Leta avèk ni frè de lenstriksyon kretyèn, pati relijye a menm ki k ap brase nou la. Satan ap brase nou anndan yon peyi, Jezi ap brase nou. Jezi a menm li byen klase kò l anndan legliz li, l fè legliz li byen, epi l ap ban m Jezi, epi wè mwen menm, M ap met 100 goud. Y ap met 1000 goud. Y ap met 100 dola. Y ap met 200 dola. Men w ap ban m Jezi, pa vre? Tout kòb sa yo, kote yo prale? Nan pòch ou yo prale. Pou byen manje, pou byen bwè. Tankou BIC di, konbyen fwa w gen azoumoun ou pastè a te vin lave je w? Klere je nou. Men moun ki mouri pou nou yo. Men yo. Kounye a la ou ban m on Jezi je vèt. Pa vre? Ou ban m on Mari je vèt. Ou ban m on Mari ou a nen long. Men Sanit Belè ou p ap ban mwen. Pa vre? Ou pa ban m Katrin Flon. Ou kenbe sa, frè de lenstriksyon kretyèn. Ou menm ki kenbe l menm. Se ou menm ki te fè konplo, ki fè yo tiye nasyon an la. Papa nasyon an la. Pou w ka vin ban m Jezi je vèt sa. Pou w ka vin ban m Manman Mari je vèt sa. Pou w ka vin ban m Altagras je vèt sa. Men yon jou, wè jou ou wè papa nasyon an te mennen tout taktik, li te mennen tout teknik. Li te kase chèn nan nan pye nou. Ou wè mantalite sa ou wè nou ba nou an, kanmenm, gade jou a gen pou l rive. Wi, nou ka pran tan nan wout, men jou a gen pou l rive. Nou menm, si nou panse nou ka renye nèt nan figi moun, manti! Manti! Bann vòlè! Nou brase m twòp. Gade, pou kominyon, w ap bay 300 dola. Nan non Jezi a, pa vre? Pou batize yon timoun, w ap bay 2000 goud. Nan non Jezi a, pa vre? Jezi sa ap brase m. Pa vre? Pou m chante yon mo, m gon kòb pou m bay. Nan non Jezi a, pa vre? Jezi ap brase m. Leta ap brase m. M di ase. Mwen di ase. Ni Jezi, ni Leta. Sispann brase m. Nou brase m twòp. Se te pòtpawòl lari a ki t ap pale, se te Guerline Morissette.